Lòske l gen lanmou lakay li, kretyen an otomatikman se yon kretyen ki toujou la pou l ap patisipe nan kwasans espirityèl lòt moun. Amèn. Lè w gen lanmou lakay ou, lanmou pouse w tout tan pou w pa ka wè moun k ap soufri devan w. Lòske w gen lanmou lakay ou, lanmou an pral pouse w kisa pou fè? Pou w vin sanble a Kris. E dènyèman, aprè m ap tande pastè Gregory k ap di yon pawòl, li di lafwa, li fè w aji menm jan ak Kris, avèk Dye. Paske la parole de Dieu di, si w gen lafwa yon ti grenn montad, w ap di montay la deplase, l ap deplase. Sa vle di pa lafwa m ka fè yon pakèt mirak. E lè yo wè mirak ou fè, yo ka menm di sèten.